Yo, yo. Jimby, sa gen la? A pa nou fè nèg poze? Poze, w ap li? Ah, ou konnen menm. Ki liv sa? E liv nou fèk soti a, Ti Kè Byen Klè. E sa byen klè. Ki bò m ka jwenn li? Ah, tcheke m monchè, m ap fè w jwenn li. Pa gen pwoblèm non. Yo, gen nouvo bagay wi, papa. Pa egzanp, kisa? Bon, fanm lan, papa. Bon, bon sou manzè menm. Enben, tout bagay yo nan men m, m te gentan ba w tout prensip yo deja. Ou raple w yo? Ah, bon, ou konnen m fò, monchè. Ou konnen m pa mal pou aprann. Men atansyon, gon lòt prensip m potko ba ou. Lè w fin fè, lè w fin fè tout sa m te di pou fè yo. Ah, depi m annik aji nan bon moman, men tout bagay. Non, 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 bagay yo pa konsa. Lè ou fin fè tout sa m te di pou fè yo, gon dènye kat poze. Konplimante m. Di m di mo janti. Ah, depi w di m konplimante l, m konn sa pou m fè, monchè. Non, bagay yo pa si senp konsa. Ah, bon, ou konnen m galan, monchè. Pinokyo, m di w bagay yo pa senp konsa, frè m. Ki bagay pa senp? Depi w di m konplimante. Mèt la, premye prensip, aji nan bon moman. Dezyèm prensip, konplimante moun nan. Kot sa m pa ka fè a? Ok, sèlman m di w piga w fè erè. Nan konplimante a, fò w pa ale aleksè. Ou genlè pa kwè nan mwen menn. Se pa kwè m pa kwè nan ou, bro. Se ke gen de prensip m poko moutre w. Yo, men manzè ap vin la baz. Talè, talè, talè. Tann mwen m poko. Premye prensip, aji nan bon moman epi konpliman, baton. Poze monchè. Salut Natou. Bonsoir. E, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. Ok. Natou, sa fè kèk tan m toujou wè w ap pase nan zòn nan la. M toujou ap swiv ou. E menm lè m al dòmi, m toujou ap mande tèt mwen kòman m ka itilize yon mwayen pou m ta mande w èske nou ka zanmi. Ah bon? M panse nou kab zanmi paske ou abite nan menm katye avè m. Ok, m wè w se yon demwazèl ki vrèman janti, vrèman respektyez. E èske gen yon mwayen nou ka itilize pou n toujou ap pale menm si nou pa prè? Kòman sa? Nimewo telefòn ou? P ap gen pwoblèm non. M ap ba ou l. Ok. 39 41 69 20. Mèsi. Dakò. Natou, an pasan, ou gen bèl zye, ou gen bèl bouch. Jan m wè a la, ou gon mechan dach. Tout sa? Poukisa? M jis ap konplimante w. W ap konplimante m, ou oblije wè m gen bèl dach, wè m gen bèl zye, tout sa? Kòman nou fè konsa? Ou mande m zanmi, m aksepte, epi kounye a w gentan rantre nan tout bagay sa yo? Poukisa la? Tankou nou menm konsa nou ye? Gad figi ti gason an mawozo a, ou fèk desann, konsa yo montre w pou koze avèk fi? Talè, m ap mande w yon sèvis, ou kab rann mwen? Wi cheri, m prè pou m rann ou nenpòt ki sèvis. Ah bon? Ou wè pwochèn fwa m ap pase sou katye a la, evite m tande. Ah, m blaze men. M te pale w. Ou pa t tande m monchè. M te pale w. Kisa m fè menn? M aji nan bon moman, m konplimante moun nan. M aplike tout prensip yo menn. Se vre, ou aplike prensip yo. Men, gen de bagay ou potko konnen. Lè m di w konplimante moun nan, se pa sou bote eksteryè l. Dayè, se sa tout gason ap di nan lari a. Ou vin sanble ak yon gason pami lòt yo. Ou dwe felisite moun nan, ou dwe konplimante l yon fason pou l santi li espesyal. Monchè, fanm nan pa t sou san tande papa. Se pa sou san l baz, se ou k mal jwe. Monchè, apa fanm sa m pa l vag tande papa, bagay fanm sa twò difisil. Ou bèl chak tan w ap di m ou galan, e pa galan mawozo l te ye.